Yeah, Bobby, ban m di w non, man. M ap eksplike w sa rapid, man, sa k rive m nan, man. Ou konnen m fenk leve nan dòmi paske m t ap dòmi nan zye m. Ou konprann? Zanmi an gen pwoblèm avè m, man, paske m fè anpil tan m ap viv Chili. Paske lè m ap pale avèk misye, misye di, oh, m pa fè enteresan, so m pran pòz m pa ka pale kreyòl. Poukisa m pa ka pale kreyòl? Bon, se Ayisyen m ye. Ou konprann sa m di w la? Kounye a, misye di m konsa, oh, depi m ap pale, m toujou gen chilyen k ap sot nan bouch mwen. E pa fòt mwen si m gen chilyen k ap sot nan bouch mwen, man. Paske m ap viv nan peyi a, se yon fè nòmal pou lang nan, pou l antre nan tèt mwen, man. So m gen dwa pale konsa, men yon chilyen sot nan bouch mwen, man. M gen dwa pale konsa nenpòt de, twa, kat chilyen sot nan bouch mwen. Tankou jan m ap eksplike w la la, ou wè m ap pale kreyòl avè w. Ou pa wè m gen nenpòt de, twa, kat chilyen k ap sot nan bouch mwen. Ou p ap janm di m anyen. Ou p ap janm di m anyen paske w konnen se konsa m abitye. Si m ap viv nan peyi a, fò m adapte m avèk sistèm peyi a. Misye di m konsa, on lè m ap kwaze a zo grann mwen, l ap fè m menas. Antouka, m kite mesaj sa. Menm lè w pa wè foto pwofil mwen, patnè, man, se mwen menm Gran Black ki kite mesaj la pou ou, man. W a fè moun lakay misye tande l. Si l vle, l a pran l jan l vle a. Paske mwen menm, zafè misye, m pa ret avè l. M pale chilyen, m pale chilyen nèt. Ok.